Pèp ayisyen nou pral kriye. Nou pral manje tè wi. Ok mesye, m ap kòmanse avèk Ariel Henry. Ariel, nan ki fason ou vle bay pouvwa a menm? Nan bon jan eleksyon. Enben ou soti pongongon. Tout imaj 500. Pèmèt mwen di sa, ou soti pongongon. E de chantè pale. Ah ok, nan bon jan eleksyon. Poukisa ou di se nan bon jan eleksyon? Yon tranzisyon pa ka debouche sou yon lòt tranzisyon. Ki lang ou pale? Ah ok, tèt chaje. On tranzisyon pa ka debouche sou yon lòt tranzisyon. Ok, e ou menm Guy Philippe, sa w ap di nan sa? Ou tou wè son jwèt, nèg la gen 31 mwa, li pa janm fè yon konsèy elektoral. Kounye a l di w, bon tranzisyon pa pran plas yon tranzisyon. Bon kote l jwenn otorite sa a? M ta renmen konnen sou ki baz legal li kanpe pou l ap di tout sa l ap di a la. Ah ok, menm mwen sa m ta di tou, bon sou ki baz li kanpe pou di bagay sa yo? Enben banm mande Moïse pou m pou ou pou m di kote li jwenn pawòl sa yo li di a. Moïse, kote Ariel jwenn bagay sa yo li di a? Nou vin dekouvri tout sa Ariel Henry di yo, se Lèzetazini ki mete l nan bouch li. Ah ok, Etazini ki mete yo nan bouch li, ok. Daprè ou Moïse, lè w te tande diskou Ariel Henry te fè a, kisa w te di? Lè m tande diskou Ariel Henry an, m vin dekouvri s on moun fou. Ah, ou dekouvri misye s on moun fou? Misye s on moun fou. Guy, Moïse di se Etazini ki met pawòl yo. Pawòl sa ou tande Ariel t ap di a, se Etazini ki mete yo nan bouch li wi. Se Etazini Guy Moïse di ki mete yo nan bouch li. Ebyen kounye a Guy Philippe, kisa w ap di pèp la nan ka sa? M ap tou pwofite mande pèp ayisyen an, pa demobilize, ann kenbe mobilizasyon an, ann kontinye, ann batay, ann wè si n kab deboulonnen, e n ap deboulonnen sistèm sa a. Ah ok ok m konprann. E ou menm pa anmède l, kisa w ap di nan sa? Ti mari pap monte, ti mari pap desann. Ki lang ou pale? E de chantè pale. E lè ou di ti mari pap monte, ti mari pap desann nan, sa vle di nèg yo pa ka fè Ariel ale? Pa gen okenn moun ki kapab fè yon manifestasyon ki ka bloke PM Ariel Henry. Oh! E kraze m dyòl li k ap tche l. Dyòl li! E de chantè pale. A vle di pou tout sa PM nan fè, kounye a ou kanpe avè l. Pou tout sa PM nan fè peyi a ou kanpe avè l 100 pou 100. Se pa fòt PM nan. Ki lang ou pale? E lè w di se pa fòt PM nan, kisa w di pou yo fè? Bay PM lan yon chans. Enben ou soti pongongon. Tout imaj 500. Pèmèt mwen di sa, ou soti pongongon. E de chantè pale. Pou yo bay yon chans. Pou yo bay yon chans. Bon, e si yo bay yon chans, kisa y ap fè? L ap mete sekirite nan peyi a. Tout imaj 502. Ki bò sa? Paske se pou PM nan ou ye ki fè w di sa. Guy Philippe, jan Ariel kanpe a la, li menm k ap deside kilè manda y fini. Donk Ariel Henry kounye a se li k ap deside kilè manda l fini. Wi menn. Se li, se sa m ta di tou wi menn. Ou panse misye ap janm fè eleksyon vre? E menm li menm ki pou ta kreye kondisyon pou eleksyon kab fèt, se li k ap kreye kondisyon pou eleksyon pa janm fèt. Ah ok ok, pa gen pwoblèm m konprann. Guy Philippe, ou menm avè tout Moise, lè m te rele w lojou a m te di men Ariel lakay la pou nou te vin pran l lan. Kisa w konn Ariel te di m frè m? Misye te di si nou vini, nou tou 2 ap mouri wi. Epi di fò ankò ou gen chans ou pat tande men misye di depi nou te vini nou tou 2 ap mouri. Ariel ou pat di sa vre? Mezanmi. Ah Ariel. Ou di mezanmi Ariel. Bon ou menm ki di sa menn kounya kon wè nèg yo la ou gitan pè menn. M pa renmen moun konsa non menn. Moise. Ariel fin di bagay la menn li di li pat di vre. Kisa misye ye? Koken. E pa sèl koken sèlman non. Mètdam. Wi, misye mètdam tou monchè. La nèg la di bagay la m tande men te gen lòt moun la tout moun tande men kounya li di li pa di. Kounya Moise, si yon moun ta kwaze avèk Ariel Henry kisa pou yo fè? Ariel Henry an? Wi, Ariel Henry an, kisa pou yo fè avèl? Lage l nan poubèl. Oh! Ah ok lage l nan poubèl, tèt chaje. Map vini tande, map vini. Pa anmède l. Kòm mwen talè ou sot ap pran pou Ariel Henry, banm mande w yon bagay. Tankou la, Lè yon moun tande w ap pale de Ariel Henry, kisa yo di w? Yo di, oh, w ap nonmen non mafya, oh, ou pa pè pou ma mouri? Meni, meni, men bagay la, men bagay la, ou wè tout moun di w misye s on mafya epi w ap plede pran pou li. Ok papa, m kite w la frè m. Ariel, ban m mande w yon bagay, èske w ka dekri tèt ou nan yon sèl mo pou mwen? Pwoblèm nimewo 1. Ah! Pwoblèm nimewo 1? Pwoblèm nimewo 1 pou kiyès? Nou tout. Ah, e vre wi, pou nou tout wi. Tèt chaje. Ebyen ok frè. Guy Philippe, misye te di kounye a la o si nou vini, ok pou m tounen nan sa nou sot di talè a, si nou vini nou tout ap mouri. Kounye a, ou t ap kite ti misye touye nou vre? Sa p ap fèt. An, e sa m ap di monchè, m konnen sa pa ka fèt monchè. Sa pa ka fèt. Bon kounye a la, kounye a, ki mo w ap di pèp ayisyen an la? Kisa w ap di pou Ayiti? Ayiti p ap fè bak. N ap kontinye ak mobilizasyon an, n ap avanse jiskaske Ariel Henry ale. Li pa toujou fasil. Ariel Henry m pa pale avè w frè. M pa pale avè w. Silans. E de chantè pale. Wè, m ap tann la. Depi w ouvri bouch ou sèlman la pou w wè sa k ap pase. Ou gen chans. E pou te pale. E ou menm Moise, kisa w ap di Ariel lè li te di nou tout ap mouri a, kisa w ap di pou sa? Pa jwe avèk dife! Ah ok, pa jwe ak dife, bravo, bravo. Kisa Ariel ye k fè y di sa? Ariel dezòd! Ah li dezòd? Li dezòd, kisa y ye ankò? Li son enkapab! Ah li son enkapab, tèt chaje. Sa vle di, tout sa y di yo, yo pa fè w pè? Tout sa yo se bobin pèp ayisyen. Mwen ta renmen. Oh mon Dieu! Shit! E pa ou sa m sot di silans kounya man? Ah soti m fè w soti nèt man. M pa menm bezwen tann direktè a pou di met tchanpan deyò. Soti frè, soti. E de chantè pale. Pale avè w plizyè fwa pou yon sèl bagay wi. Moise, gon bagay m te vle mande w tou wi menn. M tande yo fè w kouri w antre naje, ou sere bò kabann, tèt chaje. E sa w te gen w t ap kouri konsa, ou pa t ka kanpe? Egare m ye! Mesye!